Si w apèn jwenn nouvèl la. Oh non, yon lòt sipriz k ap fè kè nou kontan. Elele, kè nou kontan. Wi. Enben, ann pale non. Ok. Ou prè? Wi, mwen m pa prè non. Cheri, m ansent. Sa w di? M ansent. Kòman w ansent lan? Kòman sa? M di w m ansent, ou mande kòman m ansent lan? Kòman w ansent lan? Pou kiyès? Sa w fè la? Kòman sa m fè la? E pa vre, e pa vre. Ou pa santi w pèmèt? M anndan yon kay ansanm avè w. Talè, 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 talè. Mwen m avè w sa k pi pèmèt? Sa w fè avèk sa m di a sa k pi pèmèt? Non, m pa ka viv anndan kay ansanm avè w, m di w m ansent, pou w ale pou w di m konsa, kòman m ansent lan. M twouve w trè pèmèt. Epi ou menm, san reflechi, ou ban mwen souflèt. Daprè ou menm, si se ou menm ki te fi a, e sa w t ap fè m? Kounye a la, chwazi yon santans pou tèt ou. Kòman chwazi yon santans? Chwazi yon santans pou tèt ou. Sa k gen la? M pa vle chwazi pou ou. Chwazi yon bagay sa w vle m fè w pou sa w fè a. Chwazi yon santans. Kòman chwazi yon santans lan? Kòman sa? Sa m ye menm? Chwazi yon santans. Kisa m ye? Ou gon minit pou chwazi santans ou vle, sa w vle. Ou pa konnen depi w ap boule bwa fò w fè chabon? Ala di m la. Ensi, ou boule bwa, ou fè chabon, ou ban m yon souflèt dèyè l. Nou boule bwa. Monchè, m pa konn kòman ou pral fè. M pa konn, bon, m pa bezwen konn. Kòman ou pral fè pa enterese m. Antouka, okipasyon an oubyen okipe pitit lan, bò figi m deja tou louvri a tande. Kite karo a pou mwen. E malèt sa w ap manje a? M ap kite karo a pou ou. Kòman w ap kite kay la? Kòman m fè pa kite karo a pou ou a? Kote w prale? E paske m nan vye karo a, e sa k fè w ka oze fè m yon seri de bagay. M ap kite vye karo a pou ou mwen menm. Met malèt mwen la wi. Met malèt mwen la. Si w wè sa w p ap fon pa non. Kòman m p ap fon pa? Ou p ap fon pa la. E pitit mwen an l p ap okipe? Ki ba? Ou te bezwen pitit okipe? Ou te bezwen? Eskize m pou mwen. Ou p ap fon pa la. Bon. Ou p ap sòti la ditou. Ak gen la santral. Ou konnen tout bagay anfòm wi. Ok, ok. Sa k pase w menm? Sa fè lontan nou pa tande. Monchè pandan m kouche epi m kouche lakay mwen an men madanm mwen sot nan lari bòdè l vin a yon grenn koze nan zòrèy mwen menn se ou m tande l gen sipriz pou mwen mwen bon ou konn ki nèg mwen ye m jis chita tande l menn tande madanm mwen di l ansent menn. Epi desizyon ou pran la menm, m kwè desizyon sa pa bon non menm. Si w vin an kont avè madanm ou, m panse omwen nou ta chita pou nou pale, pou nou antann nou. Wi, li t ap enpòtan, e se pa sa k nan ide w. Non, se jis yon konsèy, ou pa ka di m se pa sa ou te bezwen nan menm. Jis yon konsèy m pote pou ou. Non desizyon wap pran pa bon monchè. Non monchè se patnè m ou ye. M konnen ou pa bezwen gaye sa map di w la monchè se sa li menm ki enpòtan. Men ok man. Dakò frè m. One love. Mesye, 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 di m non, èske non rèv m ye la Jezi? Èske son rèv? Le tan m ap planifye pou m kite kay la, bagay sa vin pwodui la. Ok, epa depi odefwa menn depi ou fin sou a m pa gen kontwòl ou. Sa k pase? Yo, se pa fòt mwen menm. M te ret repliye nan baz mwen lakay. M pa ka rele w menn pou n chita pou n al pale de yon bagay menn. Ou pa janm mande m sa k fèt, sa k pa fèt menn. Sa k pase? Kòman sa ye? Ou konnen menn, tande, se te pou bon m ap bon. Menm si m poko koze men m ap bon. Ah, ou poko bon sou li? Yo, m kwaze a manzè menn dènyèman pi rèd menn. Li pa menm fè menm tenten an menn. Kòman sa? Sa k pase? Menm tenten an wi menn. Ban m di w, esplike m kòman w santi w lè w wè l. Yo, m santi yon vibrasyon nan kè m, otomatikman ke m rive menn. Sa di tout pawòl ale. M kwaze a manzè menn, fas pou fas menn. Fanm nan ap gade m, e m santi menn genlè manzè gon bagay nan kè l. Non, ban m di w. Ou rele l li kanpe? Oubyen, kisa w fè? Yo, premye fwa m te eksplike w kòman sa te ye. Men dezyèm fwa menn m kanpe l menn. Ban m di w, si w kanpe l, ou wè depi w kanpe fanm nan. Kanpe m kanpe l, a m di l, pou yon moun mande l, èske li konnen tèl moun nan tèl zòn. Ban m di w, ou wè lè w kanpe l, salye l, fè ti dyalòg avè l menn. Fè l, ba l yon ti blag pou l souri. Ou wè depi l souri l ap enterese kanpe. Wè la, e, dènye jou la m tèlman motive pou fanm nan. Wap pale, wap pale bagay serye sa, wè don ak Kòm ou menn. Wap ka fawouche m. Bagay djèdjè wap bay wi. Ah, m di, ou pa santi, tande, tande. M tèlman, m tèlman motive fwa sa menn. Menm sa mari manzè, mèt pansman mari l menn, map kanpe l. Banm di w, bon ou kontre avè l pou kont, pou kont li, ou pa ka di l anyen. Epi l avèk mari l. Sa ka rive menn. Moman poko pwòp pou m fè l m pa fè l. M pa ba w chans sa. Ou konn kilè pou pwofite, lè w wè l pou kò l. Men ou wè l avèk mari l, respekte l. Lè m di w, menm si m jwenn avèk mari l, jis pou m montre w nan ki fason ke m motive fwa sa a menn. Sa di depi m wè l m ap kanpe l, epi m ap di l tout bagay. Achte yon ti kleren menn. M pa nan bwè, ou konnen m pa bwè kleren menn. Poukisa m ap bwè kleren? E si m al bwè kleren, joure m al tonbe joure fi a menn. Yo, jan m di w la menn, fwa sa m motive menn, nenpòt kote m kwaze l la menn, m ap kanpe l. Kòm m pa rekonèt li, se ou ki rekonèt li. M ta renmen w fè m wè l menn. Yo, yo, men patnè ap vini menn. Ah, misye? Monchè, mesye yo! Gen la ti mesye! Poze! Apa w la menn? Apa mwen, papa. Nou poze? Ah, monchè, ou fò menn. Ak gen, ak gen la. Ak gen, tèt frèt. A nèg yo vin la menm on boutèy nèg yo pa gen, vin pale anpil la, vin fè la mesye. Tèt chaje, n ap pale on bagay serye, ann fin kopye non menn. Yo, depi sou stil patnè nou te wè a menn, sa vle di gen dwa sovaj vre. Li ka sovaj menn, jan m di w la menn. Misye pa sipoze fè fanm nan sa. Men m p ap ba w konsèy sa pou w jwenn li nan wout pou w bagay. De kiyès n ap pale la mesye? Yo, san kout pou baz menn. Nan menn, ou pa t nèg fòkè menn. Sa misye fè nou la? Sa misye fè nou la? Ou pa konèt misye, m pa bezwen m pale w de li, sa pa enpòtan. Sa k gen menm papa, ou boule kò w wi papa. Flèch k ap boule. Ti mesye, ti mesye, ou wè mwen, m pa gen tan m pase nan baz la menn. Sa k pase menn? Monchè m gon ti ledi m apèn kwaze la menn. M ap ba w manti. Manzè pran tan m. M renmen sa. Sa vle di ou rive sou li an bèt. Yo, an gwo bout bèt, an kwokodil, bout King Kong. Se gason, e gason konsa m bezwen. Nèg konsa k pou poste bò kote m. Ou konnen nou menm nou nan bagay. Se endepapadap menn. Yo! Baz, ou wè depi w on fi, ou renmen fi a menn se pull up sou li brother. Pull up sou li. Se sa menm, prensip. Konprann menn. Pa bay nèg ap wè fanm menn ou pè pale. Depi nou kwaze a fanm nan lari a papa e met may. E met may. Ou konprann? E konsa bagay ye papa. Misye genlè, nou genlè ka fè swit a misye. Yo, e pa djòlè m ap fè. E pa djòlè. E pa paske m nan baz pou di w m ap fè djòlè. Si m vle m ka gen otan fanm ke m vle monchè. Sa m manke menn. M ka pale a fanm. Èske w si ke ou bay madanm ou tan ou ta sipoze ba li a menn? Poukisa w poze m kesyon sa? M fèk sot repete l ou poze m kesyon sa. Non men, so ou pa ka gon grenn ke jan w ap eksplike ti grenn sa menn. Yo, wi! Nan baz m ye a, di m te vin esplike w entimite madanm mwen la. Fò pa la, fò pa sa madanm ou lè nan baz la pou rekonèt li papa. Ou anvi rekonèt li? Alèz. Chèf fòde lakay la m ta envite w menn. M ta envite nou nan dine epi n vini. M pa bay madanm mwen lari. Non, pa gen pwoblèm mesye, bon e nan baz la n ye. Bon ti mesye. On sèl la nou ye, li pap trayi lòt. Bon, nou konnen mwen m pa konn mize nan baz, m di m gen kèk jou m pa pase la. E kote, kote, kote patnè a menm? 61. M byen bezwen misye papa. Misye gen yon ti pwoblèm la, misye ka pase wè nou talè la. Men misye te di m gon bagay l ap jere la, l ap fin jere l, si l posib la, l ap monte kite nou. Ebyen, e pa gen pwoblèm ti mesye. Tout fwa 61 parèt, fè misye rele m. Di misye rele w? Ya, m konnen wa misye kolòn. Fò mennen nou lakay ou, papa. Mwen misye rarman pase la. Non, e lè Ido di w e lè sa, ou konn ap pase la ou fè tankou l pa wè nou. Baz la e baz pa m li ye. E m avèk misye k prale. Yo, yo, talè, talè mesye. E bon nèg k ap pase la. E, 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 ba l, ba l, ba l. Ba l. Tèt chaje. Yo avanse non men. M pale w monchè. Yo, misye se yon mawozo men. Misye enpòtan. Gade tenten. Ale, e ou ki lè w sot andeyò men? Y ap rele w men. Gade yon tenten. On nèg kanpe konsa e on nèg rele li kanpe li pa konn si se li menm. Sa k genyen? Kote w rete nan zòn nan? Mesye, nou abitye a misye? Yo, chita non. Bay misye chita non, mesye. Ok. Yo, chita men. Oh, mèt ou chita. Non, apa, m ap chita la, monchè. Yo, gason yo men, met gason sou ou men. Genlè fenk vini, papa. Genlè fenk vini nan vil la. Yo, arèt. Yo. Se prese, men. Ou souvan ap pase nan zòn nan la men, ou fè tankou ou pa janm wè, ou pa janm wè nou men, ou pa janm salye nou men. Ay, nou pou nou men. Kilè w desann la men? Nan kiyès? Nan ki zòn ou sot la? Ou fin aprann metye lavil? Kote dimanch pa rive? Mesye, nou pa ka pale a nèg la konsa. Nou pa konn. Nan zòn lakay misye, dimanch ki pa midi. Nou pa konn ki moun nèg la ye, mesye. N ap monte sou li konsa. Non, monchè, a poste la, monchè, a poste la, monchè. Sa w gen la, sa w gen la. Nèg sa yo, dimanch lakay li se fèt. Yo, misye genlè chòv, men. Yo, e misye vin pran vil la nan men l, gade gwo telefòn misye. Yo, kote w rete, kote w rete? Ann serye. Li ba la m rete. Sa w vin fè isit? M pa konn ka sot andeyò nan mòn, vin nan mòn la. Baz, m ap di w, e nèg sa yo menn, yo gon mòd kite andeyò vin nwi moun bò isit. Lè n pa konn yon moun mesye, nou pa pale sou li konsa. Nou wè nèg la ap pase mesye. M ap pale krim, paske yo pa konn yon moun, yo pa ranse. Pa di anyen mal sou nèg la non menn. Li pa fawouche nèg la. Kòman yo fawouche? Lè yo di nèg la sa li ye a, men nèg la ou pa nèg la sanble yon bon planten. Mwen andeyò m soti. Nou ka ban m pèmisyon pou m antre. Degaj. Wè yon sèl la nou ye. Se ap pale la. Pale m nan do m bezwen. M ap pran apèl wi. Se sa m ap sone. Al pale non. Ki moun enpòtan misye gen pou l pale? Oh. M pa konn sa nèg la genyen papa. Alo sekretè, kòman nou ye? M pap ka vin travay jodi a non, sof ke m gen yon ti enkonvenyan, m kwè m ap sòti. M ap pran anviwon 3 jou. Si m gen reyinyon jodi a oubyen pou demen, ou mèt ranvwaye yo lè m vini, n ap regle sa. Ebyen ok. Dakò. Ou tande ak ki moun misye ap pale la mesye? Ak dwe vre. Ak dwe vre bon. Rele rele nèg la mesye banm di w. Misye genlè se yon bòs li ye. E sa map di nou an, nou pa sipozab gad moun sou aparans mesye. Toujou ap bay kounya. Tande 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 tande. Pa fè sa. Yo. Misye ka bòs tou wi. Misye. Menm nèg sa nap inyore nan fawouchè a, misye ka itil nou demen si Dye ve. Se pa manti. Gen dwa gen dwa Tande tande. gen dwa. Pou li pa itil nou an. Ou pa enterè andeyò? Ou pa enterè andeyò? Ou di ou pa ka bezwen kote la pou bezwen lè ou bezwen bèl jaden. Ann tann misye fin pale mesye. Pale de sekrè, ou pa konn kisa nèg la gen lap jere. Nèg la wè nap fawouchel men nèg la ap chèche agiman men. Tèt chaje mesye. Mesye, m prese wi, m pap rete non. Sak pase, sak tonbe la? Kòb la tonbe menn? M gon bagay m pral regle la, m rankontre m nan m ap fè 3 jou deyò. Bon. 3 jou nan kisa frè? Non se pa anyen. Èske ou ka pale m de ou menm? Pase. Non. Non èske ou ka pale m de ou, kisa ou fè nan zòn nan, kisa, ou konprann? Bon, m pa fè anyen la, se chita la, m ap gade sa Bondye ap ban mwen. Ebyen konsa lavi a ye, Ayiti w ap viv. Enben, W ap pran vwazinaj sèvis. Atan mesye, kounye a la poukisa misye pa ka rete andeyò lakay li tou? Misye ap pran vwazinaj sèvis. Enben nou pap kenbe w non frè m. Kòm ou di w pap rete. Andeyò kò pi byen nan men pa. M pa tèlman sou fawouch non men nèg yo e fawouche nèg yo ap fawouche w. Ou menm ou pa pran pòz moun serye, ou pran pòz bon moun. Lavi la e konsa li ye, ou pa fawouch ou pap ka ret ladan. Ou pran pòz moun serye. Pa gen anyen nou di w la k bagay serye tande. Frè m, frè m, mwen renmen w anpil, tounen lakay ou, tounen andeyò tande. E nèg k ap vin ba w bagay ba w. Di mesye la rouze andeyò. Mezanmi, gade fòm. Si machin. Ase nèg la rapid. Konnen wè nèg sa gen nèg ki gen machin. Nèg nèg sa jwenn machin. Sou bourik ou t ap di. Ou menm, misye mèt ale. A ou ki pa fè ti fanm. Se kòm mwen nou menm. A jere fanm w ap jere a papa. Nou genlè te kite bwè kleren. Sof ke sa m ap di w men, fanm w ap jere a, ou kite madanm w ap. Gen bagay wi la, gen bagay wi. Ti manman sa bèl wi mesye. Yon ti pitit. Yon ti pitit mesye. Ooh, ase mesye. Manje m t ap manje mesye, manje m t ap manje. Pa gen dout ladan. Jan m konnen m bon, wi. Pip! Grenn Gade manje. Wi, kòman w ye? Sa w ap fè la? Sa w ap gade la? Anyen non. M te jis fè yon ti pase sou entènèt la. Ou t al fè cheve a? Non, m pa t gentan. M pa t gentan. E m wè l bèl wi. Mèsi. Ak ki moun ou te ye menm ki te vann sa la? Oliver. Mwen menm si m te fè yon pase sou entènèt w ap mande m achte l. Bon, jan w bay telefòn nan atansyon sa. Men se telefòn mwen li ye wi. Bon m di w cheri, sa m ye pou ou? Kòman sa w ye pou mwen? Kòman sa w ye pou mwen? Poukisa kesyon sa? Paske m ap manyen w, w ap fè m konsa. Sa vle di, ok, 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 te reponn ou. Ou se madanm mwen. Ou satisfè? Non, m pa satisfè. Sa w manke? M manke yon bagay. Sa l ye? Paske si m ap touche mari m, paske fò mari m te touche m. Non, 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 non. Pa gen lwa k di sa. Depi w se madanm mwen, ou touche m nenpòt lè w vle. Ou gen dwa sou touche m epi mwen m pa sou sa. Non. Ki moun sa? Cheri ki moun sa? Eskize wi sè m te telefòn nan fè tout tan sa. Non m te yon jan nan bri ou konnen. M tap fè yon ti relaksem la epi telefòn nan sone m soti nan bri a m al pran. Kòman w ye la? Ou manje, ou benyen. Ou pa konnen ou gentan manke m? Oh, anpil, anpil, anpil. M santi tout jounen m nèt se bò kote w pou m ta pase l. Pran san m, kajole w, fè ti jwèt avè w. Waw! Mwen ap mande èske pa Bondye k sere mwen menm. Menm, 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 menm. A ki moun Makizou ap pale la? M chita bò kote l, m ap. Kòmsi m wè moun nan rele m nan Makis pa resevwa apèl la, l sòti deyò. M ta renmen konnen a ki moun sa k enterese l konsa k fè l pa ka resevwa apèl sa bò kote m, en? Non, fò m ba l kontwòl, fò m konn ki moun ki enpeche Marcus pale ansanm avè m. Sa k enterese m nan fò m kontwole pou m wè sa k pase. M pa menm ka tande sa l ap di a. Tèlman fò m veye li, nèg sa parese anpil. W ap kapab? Panse. Panse sou sa. Dakò cheri. Waw, waw, waw. Tenpan m gentan chagrin wi. Dakò bebe. Love you. Waw mesye! Ala kout fanm renmen mesye. Cheri, a ki moun ou ta pale? Humm? Nou kouche nap pale la ou resevwa yon apèl epi kounya m wè se rad wap pran. Kote ou pral la? Bebe? Cheri, avan map pale wi. Ou pa deside pale avè m, pa vre? Kote w pral la? A ki moun ou t ap pale la? Cheri, ou pa deside pale avè m? Antouka, m ap vini, tande. Mwen pale a Marcus, Marcus vire do l ale kareman. Li pa menm di m anyen menm. E m wè l resevwa yon apèl, li pran rad, li met sou li, li met tenis. Tout sa m fè pou l di m a ki moun li t ap pale, li pa di m. E non sèlman li pa di m anyen ditou. M pa konn sa m fè Marcus, m pa konn sa m pa fè l. Bon, nou marye, nou pa t marye pou sa ditou. M ap pale avè l, l ap meprize m. Tout sa m fè pou m rapwoche de li, m pa konnen ditou kisa l fè. Mon Dieu, kisa m fè l menm? E pa t mari sa m te genyen avan non. Paske avan li te parèt yon bon moun, kòm yo toujou di sa. Avan w poko marye a yon gason, li toujou parèt kòm yon bon moun, men aprè toudenkou tout bagay ap chanje. Petèt li gen dwa wè m twòp, m pa konnen. Se mesye, sa k ap pase Marcus la mesye? Misye vle kite ak madanm li. Alò la, misye rele m la pou m bay konsèy la. M bay bon konsèy men, se pa sa k nan ede. Antouka, sa se bay bay nan baz wi la. Sa k ap fèt? M pa konn sa n ap fè. Monchè, ou konn sa fè lontan nou pa wè men sa k pase? Ey, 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 ey. Sa pa pwoblèm. W ap kouri tounen.